Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Se zanmi pa nou Michael ki tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou kote ke m vin pale nou de biznis sa ke nou wè ke m ap pwomote a. Ban m di w zanmi m, ou gen lontan w ap kase tèt ou, ou gen lontan ou di w bezwen yon biznis, ou bezwen viv lib, ou bezwen endepandan, ou bezwen gen tan pou lè w bezwen regle yon bagay, ou bezwen gen tan pou vwayaje, ou bezwen gen tan pou relakse w, ou bezwen gen tan pou fanmi w, ebyen zanmi m men solisyon an mwen pote pou ou jodi an avèk Inode. Ebyen aprè w fin tande videyo sa zanmi m, kontakte m nan +55 19 99 289 11 22 di m ou vle m ede w. Ou vle m ede w jwenn sit wèb pa w la. Ou vle m ede w devni yon endepandan. Ou vle m ede w konnen kòman ou kapab fè kont an bank e pòch ou bèl lè w bezwen achte yon bagay, lè w antre nan yon magazen pou pa nan kase tèt e nan grate tèt. Ou bezwen m ede w pou patwon pa rele sou ou. Ou bezwen m ede w pou patwòn pa rele sou ou. Ou bezwen m ede w pou devni patwon tèt ou. Kisa w ap tann zanmi m? Dat ou zanmi m nan TikTok la la? Hein? Kouri vit ekri.